Ey, talè, talè, talè. E, m ap gade de Ayisyen sa yo k ap bay akolad. Tout dan m deyò. M kontan, m ozanj, bagay sa yo. Men ou konnen lè m antre nan espas kòmantè a, pou valè Ayisyen mwen wè ki fache dèske de Ayisyen bay akolad, sa fè m mal anpil. Anpi, Ayisyen sa yo ki fache dèske de Ayisyen bay akolad la, pwotestan wi. Kretyen k ap priye legliz pou Ayiti chanje. Kretyen yo ap priye pou Ayiti chanje. Souvan mo sa konn sot nan bouch yo tou. Pou peyi a chanje se nou k pou met tèt ansanm. Vwala men moun sa yo arive fache dèske de Ayisyen bay akolad. Oh! Èske w konprann fenomèn nan? Si, ey! Si Bondye okipe pwotestan, ay, Bondye wè pwotestan se moun fou. Bondye pa okipe pwotestan non. Si Bondye ta di l ap okipe pwotestan, e kòmsi pwotestan t ap sòti pou fè Bondye fou. Kalkile w, pou yon pe moun chita nan mouda Bondye ap priye l pou Bondye chanje yon peyi pou yo. Oke? Oke. Vwala men moun sa yo ki wè de sitwayen bay akolad, yo bay lanmen nan kominote a, menm yo menm sa a, yo estomake, yo fache. Ay de moun sa yo, youn se kretyen, youn se bòkò, yo pa t dwe nan akolad. Yo fache. Pa ki pwosesis Bondye pral pase pou l chanje peyi a pou moun sa yo k ap priye l pou peyi a chanje a? Menm moun sa yo tou konn ap repete se nou k pou met tèt ansanm. Kòman, se kòmsi m ta di moun yo di pawòl la, men yo genlè pa konnen kòman pou sa fèt. Kòman tèt ansanm nan ap mete? Se nou k pou met tèt ansanm. Ok, ki nou?